Medam, mesye, bonjou, bonswa, depandaman de lè ke ou pral gade videyo sa. Donk, jodi a se pou nou menm yon gran plezi pou nou kapab prezante w videyo sa ki pale sou egzakteman prezidan, donk, reveran prezidan Jovenel, kote ke li t ap retire pawòl, mete pawòl atè, li pa kenbe anyen andidan vant li, e nou pral fè w tande l. E anplis ankò, nou genyen kanaval la nan Pòdepè, nou pral fè w wè kòman sa te ye. E se te bèl bagay. Donk, avan tou, nou di w ke lanmou Kris la kouvri limanite. E se toujou pou nou yon gran plezi, ou menm ki branche enpe patou, ki konekte ansanm avèk nou, zanmi nou yo, e zanmi YouTube nou yo, nou di w mèsi. Paske si te pa t ou menm, kote nou ye a jounen jodi a, nou pa t ap la. Pou m pa ta remèsye w, konnen, bon, kisa pou n ta ye. Antouka, nou di w yon gran mèsi dèske w toujou ap pataje videyo nou yo, ou toujou ap abòne ansanm avèk nou, e ou toujou ap envite lòt moun e pou vini fè pati fanmiy sa. Donk, kòmantè w yo, yo itil nou anpil. Lè w like menm, manman, nou pa gen mo pou n ta esplike w, pou n ta di w kòman nou santi nou byen. Donk, nou ap rantre dirèkteman nan videyo a pou n di w ke prezidan Jovenel Moïse, donk li te nan Pòdepè nan moman kanaval la. E bon, li te tou pwofite pou l te fon ti pale avèk opozisyon an. Nou pwal envite w pou kapab wè kòman sa te ye. E se pa de pawòl ke prezidan mete atè devan kameramann yo ki te anfas epi kote ke li t ap pale, li t ap di yon pakèt bagay ki enpòtan, enpòtan, e m panse ke opozisyon an la pran gwo kou wi la. Se gwo kou, gwo kalòt, gwo souflèt, e si m konprann byen, mesye yo mèt kòmanse aranje yo, e paske prezidan voye pinga ba yo, donk li pwofite moman sa, donk pou l kapab pale avèk mesye opozisyon yo. Donk nou kapab pral envite ou egzakteman pou kapab viv paske donk nan chercher à connaître l'autre monde, donk nou menm nou pa fè nouvèl, men nou non sèlman di w e nou montre w pou kapab wè kòman sa ye. Ou pral tande e ou pral wè prezidan ki ap pale. Donk men avan tou, m konnen ke w ap gade m la, pa vre? W ap gade m, e m di w mèsi dèske nou tout branche n ap gade m. Donk, enben, ban m montre nou kòman pou nou abòne. E aprè nou fin abòne, n ap kapab. Byen, alò nou di w mèsi dèske ou t ap abòne avèk nou. Mwen kwè ke ou deja fè sa, pa vre? M di w mèsi wi la. Mèsi, non sèlman m wè ou abòne, ou like, ou kòmante, epi ou pataje videyo a. Mèsi anpil, gwo bwavo, gwo bwavo, gwo bwavo, anpil felisitasyon. Donk sèlman, pa ezite envite yon zanmi w, yon frè w, yon sè w, kouzen, matant, grann, e pou vin fè pati fanmi sa, pa vre? Se enpòtan. Donk, m panse ke ou p ap regrèt, paske la a, nou ba w bagay la egzakteman jan ke l ye a, e avèk de nawè ou, ou pral swiv pou kapab wè notre révérend prezidan nou, Jovenel Moïse, ki t ap pale, ki te pwofite moman kanaval la nan Pòdepè pou l pale avèk opozisyon an. Donk, atansyon, ou menm ki gon ti bagay leta nan men w! M p ap di w, pito se ou pou wè, e aprè, w a fè kòmantè, w a di m kisa w panse. Tande byen wi, w a di m kisa w panse, e seyans sa a, fason prezidan ap pale la a, sa sa vle di? Ki kote l vle rive? Ki kote l vle ale? E moman sa a, ki jan de moman li ye? Poukisa se nan epòk sa a menm prezidan chwazi pale konsa? Paske nou konn se yon epòk kanaval pou moun yaya kò yo. Ban m kite w swiv pito. Men rezilta lapè, tèt ansanm. Lè tout moun met tèt yo ansanm, men rezilta a, men sa l bay. Sa vle di jodi an, nan Pòdepè nou pa konn kiyès ki nan opozisyon, nou pa konn kiyès ki nan pouvwa. Tout moun fè yonn nan aktivite sa a, e se sa m mande pou peyi sa a jodi an, pou nou jwenn yon wout kote n ka mete peyi a nan lapè, nan yon pè dirab, nan yon pè kote estabilite politik lan ki se, jan m te toujou di l nan kanpay elektoral mwen, ki se premye dè byen piblik, nou ka gen yon peyi reyèlman ki an pè. Jan kanaval sa fèt nan Pòdepè a, nou ka vin gen elektrisite nan tout peyi a, wout ka konstwi nan tout peyi a, lekòl ka konstwi, dlo ka mete nan wobinè tout fanmi, dlo kapab fèt nan baraj irigasyon menm jan sa fèt nan Maryon pou pèmèt ke tout moun nan peyi a ki nan agrikilti ka jwenn dlo pou yo fè jaden. Se yon rèv, e se rèv sa jodi an ki kòmanse vin reyalite, men se nan tèt ansanm, se nan viv ansanm li ka vin reyalite. Fò m di w depi m monte prezidan, le 7 fevriye 2017 pou rive jodi an, nan diskou envestiti m mwen te di l, dayè se fraz sa m sot di talè a, la stabilité politique est le premier des biens publics. Demokrasi, li pèmèt ou gen pati de lopozisyon, pati o pouvwa. Men nan tout peyi sou latè, pa egzanp peyi pa w, demokrasi, moun ki nan opozisyon yo, yo konstwi, yo kritike, ki pou pèmèt, lè se yo ki sou pouvwa, pou yo kapab dirije. Men pwotestasyon ke w wè ki gen nan lari Pòtoprens yo, se pa jodi a, 16 fevriye 2021 an yo kòmanse. Nou pran dè milye de manifestasyon deja pandan 4 an. Jodi an, a chak fwa pou yon prezidan tankou m pale de chanjman, e m konnen ke mo sa ou konn sa sa vle di pou ou, ou menm kòm ameriken, chanjman pa janm fasil. E lè nou pran desizyon pou n chanje jan moun te konn jere leta an Ayiti, li bay pwoblèm. Nan nivo elektrisite pa egzanp, m kwè ke w okouran. Ou konnen ki refòm k ap fèt nan sektè enèji an Ayiti. Ki valè lòbi ke mesye dam sa yo genyen nan tout les grandes capitales du monde entier. Ou konnen yo. Men nou menm nou pran desizyon paske moun sa yo ke w ap gade la, ou pale de fèt. Kanaval se yon fèt tradisyonèl, se yon fèt nasyonal ki fèt chak ane. Jodi an, nou deside fè kanaval la nan Pòdepè. Pòdepè, vil ou ye jodi an la, se yon vil ki oubliye depi lè nou endepandan an 1804 pou rive jodi an. Nou pran desizyon jodi an pou lemond antye mete kamera l menm jan ak kamera pa w jodi an sou vil sa a. Nou pran desizyon pou ke lemond antye mete kamera yo sou vil sa a paske se la vil de pè, se la vil de la tolerans e se sa ke m bezwen jodi a. Se pou sa jodi an nou mennen gwo festivite sa la. Pwotestasyon w ap pale yo, se nòmal paske nou nan demokrasi. Se nòmal aske gen moun ki pa dakò ak nou. Men nou menm nou klè, sa n ap fè jodi an pou peyi an, apre 4 an n ap goumen avèk yon seri de oligak kòwonpi, de moun ki deside kenbe peyi sa a, kenbe leta ke m ap dirije a, yo pran l an otaj. Mwen menm mwen deside jodi a m retire leta anba grif yo. Sa vle di se de tig ki met leta anba grif yo, mwen menm kòm yon chasè jodi a, mwen retire tig sa yo e m ap fè l. E m ap di w sa devan kamera lemond antye, peyi sa p ap janm tounen nan sa ankò. Nou p ap janm gen des oligak kòwonpi ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou moun sa yo ou wè a la. Ayiti se pou mwen ak pitit mwen. Ayiti se pou jounalis sa ou wè la, pitit yo. Ayiti pa ka pou 5 moun, pou 6 moun, pou 10 moun. Moun sa yo, mwen mande yo, nan non pèp sa a, m mande yo yon brek. E se brek sa a yo pa vle ban mwen l, m ap tape yo sou men yo pou yo bay li. Paske se lalwa k ban m dwa fè sa, pou m di yo apati de jodi a peyi a gon prezidan, yon prezidan k di non. E non yon moun ki pa vle tande, m ap fè w tande. Paske yo tout pale kreyòl, yo konprann kreyòl. Pèp la di l bouke. Li bouke avèk yon kategori moun, pran egzanp, pwodui petwolye avèk ou. Depi 50 an, gon moun ki nan pwodui petwolye, li rele m nan telefòn, Lè yon nèg gen telefòn yon prezidan, ou konn sa sa vle di? Pou l di m prezidan, bagay la ap fèt depi 50 an konsa. Sa vle di depi 50 an, nèg yo achte gaz la nan yon pri X, yo vin vann li nan yon pri Y. Pandan n ap pale jodi an, Ozetazini, genyen yon endis pri k rele Platts. Se SP Global, se li menm ki bay endis pri sa a sou mache bousye ameriken an. Ayiti se yon peyi ki konsome 42 milyon galon de gaz pa mwa. Sa vle di Ayiti elijib pou endis pri sa a. E poutan, endis pri sa a ke Ayiti elijib pou li a, li pa janm jwenn li. Paske y achte nan Platts la, lè yo vini isit, kòm Ayiti se yon peyi ki nan Karayib la, yo vann gaz la bay Leta ayisyen nan yon endis pri ki rele Caribbean Posting. Diferansyèl pri a konn anviwon 1 dola. Ann fè yon ti egzèsis. Miltipliye 1 dola pa 42 milyon galon, sa fè pa mwa moun sa yo konn fè 42 milyon dola chak mwa sou do moun sa yo. Peyi a pa gen wout, li pa gen elektrisite, li pa gen lopital, li pa gen lekòl pou timoun ale. Peyi a debwaze, nou bezwen rebwaze l. Peyi a pa gen baraj irigasyon pou konstwi epi lajan ki ta sipoze fè sa yo, y al nan pòch yon minorite ki yo menm deside, se yo k deside pou peyi a, se yo k di sa Ayisyen. Nou p ap pale zafè ideyoloji. Moun k ap pale avè w la la a se yon kapitalis li ye. Sa vle di m se yon antreprenè. Men m se yon antreprenè ki konnen ke lè m fè biznis, mwen la pou m peye taks, mwen la pou m respekte sa lalwa di. Pwofi a, se de li m viv. Men jodi an Ayiti gen yon kategori de moun, yo di w ke yo naje dans des eaux troublées. Se lè peyi a enstab, se nan enstabilite politik, se la yo fè kòb yo. Mentnan jodi an nou menm n ap travay pou n kite peyi a bay moun k ap vin pou dirije l la nan yon stabilite politik ki pèmèt Ayiti nou reve pou pitit nou a pitit pitit nou an nou jwenn. Prezidan Jovenel Moïse pou volim travay ki rete pou fèt nan peyi a e patikilyèman nan depatman Nòdwès lan, èske w panse pandan rèstan manda w la w ap gentan fin egzekite tout travay sa yo a 100 pousan? Mwen kwè ke fòk gon prezidan ki te kòmanse, pa vre? Se pou sa nou di ke nou bezwen on pwojè sou 25 an k ap vini pou peyi a. Ke se opozisyon ki vin pran pouvwa, ke se pati mwen sot ladann ki pran pouvwa, nou bezwen on antant pou 25 an k ap vini. Se pou sa lè m tande anpil moun pale de dyalòg, mwen m dyalòg la m di fò l fran, fò l sensè. Paske sa nou bezwen pou 25 an k ap vini an, ou sot di l. Ann pran egzanp nou Nòdwès. Pou soti Gonayiv pou rive nan ba Nòdwès, gon wout entèdepatmantal. Ou pase pa Ans Wouj pou rive Bonbadopolis oubyen Mawouj oubyen Jan Rabèl. Men n ap pale pou wout sa yo sèlman, n ap pale de dè santèn de kilomèt de wout. Lè w soti Jan Rabèl pou vin Pòdepè, sa fè w 43 kilomèt wout. Lè w soti Pòdepè pou rive Kafou Jòf, ou fè 79 kilomèt. Ou soti Pòdepè pou w ale Kap Ayisyen, an pasan pa Ansafolè, ou fè 103 kilomèt. On sèl gouvènman p ap ka fè gentan fè sa. Men mwen menm, mwen kwè ke nan yon plan global sou 25 ane k ap vini, nou antann nou ansanm pou n di ke Leta jodi a, fò nou fè yon konbit ansanm pou n ka mete l o sèvis popilasyon an. Lè sa a, ou sot di l, tout travay sa yo ap fèt. Menm jan nou pran desizyon pou n elektrifye de Ansafolè rive jiska Basen Ble, e answit pou n entèkonekte 4 komin ba Nòdwès yo. M vle pale de Bonbadopolis, Bèdeyèn, Mòn Sen Nikola, Jan Rabèl avèk rezo elektrik. Tou sa yo, m ap kòmanse yo, men se pa ke n ap fini yo. Nou konnen ke gen moun pou afè kouran an, m klè, m bezwen di pèp la sa, nan m ap kòmanse, nou p ap fini yo, kouran an pa ladan l. Kouran an, n ap fini. Wout Kafou Jòf la, n ap fini l, nou vle klè ak sa. Men tout lòt travay sa yo ke n ap pale a, pa egzanp, Mòn Chan n ap fè kounye a, n ap fini l. Men tout lòt wout sa yo ke n ap pale a, fòk nan liv ke n ap kite pou pwochen, pou nouvèl administrasyon an, pou li menm pou l ka kontinye travay. E se pou sa m di ke dyalòg la, fò se yon dyalòg sensè, fò se yon dyalòg fran pou l ye, pou nou yonn pa dèyè, se retire kò w, ban m mete pa m. Men se yon dyalòg ki pou pèmèt nou mete Leta a o sèvis popilasyon an. E se yon Leta sèvitè, se li jodi an nou bezwen konstwi e se pou sa ou wè m sot bay jounalis etranje a repons sa a. Fò n gen kapasite sa a pou n goumen avèk yon kategori de moun nan oligachi a. M pa di tout non, se trè enpòtan. Gen de moun nan sektè prive a ki kòrèk, ki bon. Pa egzanp, kanaval sa k fèt la a, kouman l fè fèt? Se sektè prive ki ede komite kanaval la. Gen moun ki bon. M pa di se yo tout. Men nou genyen de kowonpi, de oligak kowonpi nan peyi a. Se pou nou korije yo ki pou pèmèt pou nou mete Leta o sèvis popilasyon an. Aktyèlman yo gen 19 milyon dola nan men yo. Jodi a 13 fevriye, m tou di yo samdi 27 fevriye se dènye delè a pou yo ban m ti monnen an, 19 milyon an, paske pou m eksplike nou, santral elektrik sa k konstwi isit la, rezo elektrik k ap soti Ansafolè pou rive Basen Ble a, ant santral elektrik la e rezo a, li koute 4 milyon dola sèlman, premyè faz la. E kant sitou, gon gwoup nèg, gon gwoup nèg! On gwoup nèg Pòtoprens ki konn se yo k moun, yo gen 19 milyon dola nan men yo, lajan APN. M tou di nou mesye nou gen 15 jou, pa vin, pa voye kote m, pa vin kote m, m tou di nou sa. Tou pot ti bagay la menm. Paske m bezwen l, m bezwen l, galon, galon bitim nan, Galon bitim nan monte, nou te konn achte l a 1 dola 56 kounye a li 1 90. Nou fèk achte 1 milyon galon la, se sa minis, pou 1 milyon 900 mil dola. Ou menm ou gen 19 milyon dola nan men w. O, ou konn ak kiyès m ap pale, m pa ta swete m lonmen non nou. Se nou 24 antou. Aranje nou, sispann mete bay ti 100 mil dola pou jete prezidan, n ap bay 50 mil dola pou n fè resèt pou n jete prezidan. Nou fenk kòmanse pèdi lajan, men sa k nan men nou an, sa k nan men nou an, nou gen 27 fevriye, samdi dènye delè pou n pote l mwen. Paske si nou pa ban mwen l, m ap vin pran l nan men nou jan nou konnen m pran bagay la nan lòt. Ti bagay kouran nou wè kòman m te pran l. M pa ka swete pran l ankò. M pa ka swete vin pran l konsa. Mali bon lova. E m di nou sa, m gon bagay m te di nou, m gon bagay m te di, m te di Vyalè, mwen menm, m antre Pòtoprens, m antre a tout chèz mwen. Ou konprann? M antre a tout chèz mwen. Sa vle di, nan kote nou konnen nou ka pran m yo, nou pa kapab mè. M pa manje, m pa bwè. Sa vle di ti kòb pèp la papa, bagay la gade. Bon regleman pa gate zanmi. Sa vle di 19 milyon APN nan, chat konnen, rat konnen, bagay Ruth Marie a rete la, pote l pou mwen tanpri pou l pa fè kont. Paske si w pa pote l pral gen ti non k kòmanse lonmen. Apre ti non kòmanse lonmen, pral gen ti manda ki kòmanse voye. Apre ti manda kòmanse voye, pral gen ti mawon ki kòmanse fèt. Nou pa ta renmen sa rive la. Kote ti monnen an? Men mèt li, men mèt monnen an, men li. Ala kote gen koze papa. Men yo la. Men yo la papa. M renmen ti pawòl sa wi. Humm. Gen moun ki panse Ayiti se pou yo. Men Ayiti se pou moun sa yo ke nap gade kap yaya kò yo nan kanaval la. E Ayiti se pou prezidan Jovenel Moïse avèk pitit li. Se pou mwen menm tou hein kap pale ansanm avèk ou a e se pou ou menm tou kap koute a. Donk Ayiti se pou nou tout. Antouka nap swiv de pi pre e nou la pou nou enfòme w. Mezanmi tande koze gen pawòl humm pa gen bouch epi n pa gen tan. Gon grenn bagay m soulinye m pa konn ou menm si w fè remak la. Prezidan di pral gen ti manda ki pral voye, pral gen ti mawon. Atansyon yon lòt fwa ankò m vle di w sa frè m. Si w gon ti bagay leta nan men w, kouri pote l ale tande. Bon, alò, m kite w la, m pral kite w, men avan m kite w, m pral kite w avèk ou menm ki pa t gen chans ale nan kanaval la Pòdepè, m pral kite w pou kapab yaya kò w avèk moun Pòdepè yo, pou wè kòman sa te ye. Se te bèl bagay. Bagay yo te byen pase. Se premye fwa mwen wè yon kanaval ki si byen pase konsa an Ayiti. Donk mwen felisite le département du Nord-Ouest, mwen felisite donk la ville de Port-de-Paix e pèp Port-de-Paix a, mwen felisite nou anpil, anpil, anpil. E se te bèl bagay. Donk moun yo te soti tout kote pou yo te rann fèt la bèl anpil. Yo te soti, sa te soti di di kote de Ansapolè, Senlwi di Nò, donk Bomadopolis, Jan Rabèl, tout kote, tout kote, tout kote, e pou yo te vin rann fèt la bèl. Mentenan, nou deja di w pataje videyo a, like, abòne. Nou pral pase balon an avèk ou menm pou kapab ayayay akò. Kòm mwen te di l deja, tout sa m di, m pral pran responsablite. Twouve lwen. E lamizè kenbe.